pa si nou gade imaj la. Se nou k ap travay la. Nou pa travay non. W ap ri? Nou pa travay non. M pa wè nou fè anyen la pou nou pwoteje sa non. M wè plant ap pouse nan tout bagay yo, gade. Sa nou fè? Nou fè anpil travay. Anpil travay? Wi. Tout atè a m wè pyebwa ap pouse tout kote wi, pyebwa ap pouse, pyebwa. Enben se vizitè nou t ap tann pou bagay sa pa, pou tout pyebwa tout rache kote. Non fò pa ri non. Non, pa ri non. Serye wi. M gon responsabilite wi pandan m prezidan. Paske depi m pase pèp la nan lari ap mande m travay, y ap di m peyi ap kraze. Sa se li ki reprezante Ayiti wi. Nou pa ka kite sa kraze non. Non, non, non. Poukisa yo peye nou? Paske nou bezwen yon djòb, paske fò n touche. Kot minis kilti a? Travay yo pa pran, yo pa bezwen sou kont leta tou. Si yo la, se pou yo travay. Mwen, m ap touche kòm prezidan, m ap travay. Nèg ap touche kòm anplwaye, y ap travay. Si yo pa gen travay pou yo fè, se pou yo tire yo. Oubyen se pou yo ba yo materyèl pou yo travay. Sa pa fè sans, monchè. Yon pakèt gwo non, yon pakèt gwo enstitisyon, yon pakèt epi lè fini, lè fini, nèg yo menm, yo voye yon ti monnen pou yo vire, vire, vire. Men gwo chèf yo ap woule gwo machin, ap touche byen. Epi anyen p ap fèt. M pa dakò non menm. Se sa n te vin montre m, nou pa t mennen m tounen. Apa lefèt ke sa antik, ou wè l sanble yon bagay ki antreteni. Se sa menm m te vin gade, m di l pa antreteni. Se sa m te vini pèsonèlman. Li gen apèn yon semèn depi m te vini la. Non, 2 semèn ke m te vini pèsonèlman, m vini vizite toupatou. M ba l rekòmandasyon e direktiv. E mwen sone la. E mwen kreye lanmè a. Li pa bon, gade, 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 pyebwa sou tout, pyebwa sou tout tèt kay la. Koze pou sa fè m rele anmwe a, wi. Se sa fè m rele anmwe. Se pou sa w mèt fèmen enstiti a. M ap fè manifestasyon, men mwen. Men sa fè m rele anmwe. Ou pa wè m te di w. Non, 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 non. Fò w vini. Non, non, non. Fò w vini pou w wè. M ap reziye manifestasyon an. M ap reziye manifestasyon an. Mwen fèmen l, se pou sa. M ap byen konnen. Mwen fèmen li. Men nou pa ka fèmen l la. Non, ebyen se pou fè, ebyen ba yo mwayen pou yo travay, epi sa, epi fè yo travay. Sa l ye la? Se bagay la grav. Non monchè. E nou pa ka ale, se ekstrèmman danjere. M pap menm ale kote a, m pa pral tonbe pou pèsonn, oubyen bon gen moun la ki bezwen touye m sot gen lanmri la. M pa pral lòt bò a. M pa pral lòt bò a, se pou yo, se pou vin nan yon plan, m ap pale, ou pa ka fè sa. Pa fè sa m di w, m ap pale. Maestro, m ap pale, lè prezidan ap pale, pa gen direktè. M pale avè l deja. E li di m ke li netwaye anba deja, e paske l pa gen mwayen pou l fè anlè, lè m gade anba, tout anba a pa netwaye. M pale avè l deja. Poukisa nou pa manifeste pou n di n ap pèdi sa a? Nou pale anpil wi, prezidan. Poukisa l pa rive kote m? Nou pale anpil. Gade, maestro, gade. Mwen m pa dakò. Ou kòmanse a fè m rele anmwe a, prezidan. Non, m pa dakò. Ou mèt sispann tout moun tanporèman jiskaske n konn sa n ap fè a. Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa menm. Paske ou wè si m te vini, m vin esplike w sa w pa t ap kwè m. Pa gen bagay konsa m di w. E sa fè m kontan w vini, m te di fò w vini an. Gade tèt kay la. Ou ta gen a di m yo pè lòt bò a, yo fè bò sa. Yo gen a di m pa gen materyèl pou yon bò, yo fè bò sa. Tout kote m ap monte anndan kay la, pyebwa ap pouse. Anndan sitadèl la, pyebwa ap pouse. Atè. Ou gen a di m ou pa ka fè anlè a, m ap konprann ou. Ou pa ka di m ou pa ka fè atè a. Il faut vraiment des experts qualifiés, pointus, pour faire le calibrage et pouvoir restaurer ça. Se pa yon chantier senp li ye. E sa fè m te pale de, il faut décréter l'état d'urgence pour sauver. Bon m nou esplike kijan travay la fèt. Mwen pa gen ISPAN. E pou li n ap travay? Non, m pa travay pou ISPAN. Ok, ou menm se pou ISPAN w ap travay? Ok, ISPAN dwe gen yon lide de sa l pral fè pou ane a. Lè l fin gen lide sa l pral fè a pou l di Leta ke m gen yon bagay m pral fè la, l ap koute m 5 milyon dola. M bezwen 5 milyon dola. Kounye a Leta ka verifye pou wè si se vre sa l di a. Yon fwa sa l di a se vre, nou konn enpòtans sa l gen pou l fè a, e sa k fè l egziste, n ap mete l nan bidjè a, n ap vote l, y ap ba l 5 milyon dola pou l fè sa l gen pou l fè a. Men si w pa janm wè ISPAN okenn kote, menm pou l di men se kòb li bezwen, oubyen se lè gen yon pwoblèm li mete yon nechèl, pa gen nechèl okenn kote k sere nan peyi a pou ISPAN. Se nan bidjè a pou w ale pou met kòb la, pou gen plan w pou sou sa w pral fè sou 1 an. Epi pou yo vote l nan bidjè a pou gen kòb pou ou pou 1 an. Gen yon lòt kont ki rele ijans. Pou tan kòb pou yo mete l la pou ou, ou p ap janm avanse. Se pa lè yon moun vin la pou ap plenyen. E pou direktè a fè travay li depi kote pou l fè l la. Non, nou dakò avè w, prezidan, paske se vrèman la demokrasi. Nou dakò avè w trè byen. Se vrèman la demokrasi. Men, m pa plenyen avè w, e premye fwa m wè w, m pa ka voye w ni rayi w. Men m vle responsabilize w. M vle ke ou konprann ke ou gen yon responsabilite, yo peye w, ekip la la, e pou mesye dam sa yo, se pou yo konnen ke yo gen yon travay pou yo fè. E pou peyi a n ap travay la, e pa pou 100 dola n ap fè a 200 dola, e pou peyi a. Sitou la, sitou la, paske m di w sa, se kat didantite peyi Dayiti li ye, sa k la. Nou pa dwe pou n pa renmen l, ni pou n ap kite l kraze. E lè fini fò n gen responsabilite tou, leta peye nou, se pou n travay. Depi m vin la m wè nou pa travay. E menm la fò gen materyèl, sinon ki itilite w? Pou sa w egziste? Ou vin goumen lè y ap fè bidjè a pou w di w bezwen kòb pou pwoteje sitadèl la, ou pa fè li. Epi lè yon bagay rive kounye a y ap rele prezidan pou vin gade, men prezidan vin gade. Kounye a pèsonn pa ka di anyen. Prezidan vin gade li wè pèsonn p ap travay. Tout moun ap touche kòb leta epi pa gen anyen k ap fèt. Nou bezwen nechèl pou n monte anwo se vre pa gen nechèl, men e pyebwa k ap pouse atè yo. M montre nou yon pakèt pyebwa k ap pouse tout kote atè. Sa yo fè pou yo? Anyen. Men tout moun ap touche. E apre sa yo di w se leta. E pa vre. E pa leta. Dayè kisa k leta? Leta e nou menm. E nou k leta. Se moun ki leta. Si tout moun kite leta, leta pa egziste ankò. Pa gen anyen k ap fèt. Donk kounye a se kiyès ki nan leta? Mwen menm sou bò pa m, m pa gen pwoblèm ak pèsonn paske m ap travay. Menm si yon moun di m p ap travay, m p ap menm tande l menm. M p ap menm tande l. Chak swa m vin a 3 zè di maten. Chak swa m vin a 3 zè di maten. Li 8 è, 9 è m gentan ap travay. Donk kisa? Plenyen sèlman nou ka plenyen, se pou n responsabilize moun k ap travay nan leta yo tou. E jodi a se sa m vle fè. Pou m di yo bon m p ap ba w manti, m pa konprann sa y ap fè. Se enstitisyon an p ap fè anyen. Se pa pou, dèfwa yo di gwo nonk tiye ti chen, sa se yon gwo nonk ki pa anyen menm. Se yon gwo nonk ki gen yon gwo responsabilite, men lè m vin la m gade sitadèl la, m ap mande m kisa yo fè pou sitadèl la. Donk uityèm mèvèy di mond lan, li neglije. Bon, uityèm mèvèy di mond pou moun ki konn valè l. Li uityèm mèvèy di mond pou moun ki konn valè l, ki konn sa sa vle di. Chak fwa m vwayaje nan peyi etranje, y ap pale m de bagay sa yo, y ap pale m de sa zansèt nou yo te fè. Men yo pa janm pale m de sa k ap fèt jodi a. Paske nou p ap fè anyen. E se sa k fè anpil moun kòmanse rekonèt mwen atravè lemonn, paske yo santi ke se yon lòt Ayiti k ap bouje. Mwen menm m ka di w sa kareman, non sèlman m santi m ap fè, moun santi m ap fè. Menm moun m ap joure la yo konnen m ap travay. Paske pa gen moun petèt ki t ap vin la ki t ap joure. E m p ap joure paske m anvi joure, m ap joure paske m pa kontan. Paske m vle mete yon leta ki responsab, ki konprann sa l ap fè a. K ap travay non sèlman pou pèp la men pou peyi a. E m pa jwenn sa la. M pa jwenn leta sa la. Kisa k pral fèt an ijans pou kòmanse? Minis kilti a k pou pran responsabilite l. ISPAN depann de la kilti. Minis kilti a deja, se li ki rele m di m vin gade la. Kounye a m fin gade, m pa kontan. Kounye a m pral wè kisa l ap fè. M pral wè kisa l ap fè. Paske menm lè yo di m ap fè atè, gade plant k ap pouse la. Ou di m nou fè atè. Gade plant k ap pouse anndan la. Gade, bon m fè sa pou ou. Bon m retire sa pou ou. Bon m retire sa. Paske lè plant yo pouse la, yo. Konprann? Tout moun ap mande djòb. Sa se yon djòb li ye. Se pou n antreteni bagay yo, mesye. Men n ap antreteni yo. Mesye direktè, ou pa fè okenn antretyen nan sa menm, pa vre? Nou fè antretyen, men nou gen pwoblèm de materyèl. Si w pa gen materyèl la, kisa w fè antretyen? Non, nou pa fè antretyen atè. Paske li trè riske. Maestro. Pou n pann moun nan, Maestro, maestro, pa fè sa non. Non, w ap esplike m. Ou di m fè antretyen atè. Wi, men la. Sa w rele antretyen atè a? Paske nou fè antretyen. Se yon bagay ki gen wotè. Kote ki aksesib. Wi, ou pa fè antretyen. Bon, m poze w yon kesyon. Bon, m poze w yon kesyon. Se espre w fè w pa retire sa? Non, se bwa sa yo. Se pa espre w fè. Ou pa gen mwayen. Menm pòt yo, menm si pòt yo pòt ansyen, jan y apiye la, yo bay moun pa bezwen. Non, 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 pòt ansyen mete la, e.